Seul l'amour a le pouvoir de tout organiser et harmoniser en nous et autour de nous. Seul l'amour a le pouvoir de tout organiser et harmoniser en nous et autour de nous. Bonjour, bonsoir zanmi m, kòman w ye? Se deklarasyon yon otè, men m santi nesesite pou m konseye nou apati de deklarasyon sa. Donk, anpil moun toujou ap di kisa lanmou ye. Lanmou se yon santiman ke w genyen ki pouse w vle byen pou moun ou renmen an, ki pouse w fè byen pou moun ke w renmen an oubyen pou bagay ke w renmen an. Donk, depi w renmen l, w ap toujou vle byen pou li. Ou renmen peyi w, w ap toujou vle byen pou li. Men kòman w pral pwouve ou renmen peyi w? Kòman w pral pwouve ou renmen m, ou renmen frè w la, sè w la? Donk, nou nan yon sitiyasyon aktyèlman ki mande pou n pwouve reyèlman ke nou renmen peyi nou, ke nou renmen frè nou avèk sè nou yo. Kisa nou dwe fè nan sitiyasyon nou twouve nou aktyèlman? Gen anpil grangou, o pwen ke anpil moun pa t manje lam veritab, yo manje l kounye a. Kiyè se sa tout moun manje kounye a. Donk, pa gen kesyon jèn gason e jèn fi, depi se pou manje tout moun se ti lam nou. Sa k fè sa? Paske nou nan sitiyasyon ki vrèman difisil. Sa m konprann nou. M p ap fokis sou sa. M vin jodi a pou m di w, si w renmen m, si w renmen peyi w, ou dwe vle byen pou li. Donk, kisa w pral fè kounye a pou chanje peyi w la? Se pa kraze w pral kraze sa ki gen la deja yo. Men si w vle byen pou li, e pa kraze pou kraze pou di w renmen l. Olye w kraze, nou pral di frè nou yo, donk, sa yo deja la deja y ap itil nou, ann pa kraze yo. Wout la w koupe a, si w te renmen frè w la w pa t ap koupe l. Sa ka rive eta sante w nòmal, men e lè l pral lopital? Ou menm tou ou fè prèv ke w pa renmen tèt ou. Lè w fin koupe wout la, lè pou al lopital kiyès k ap bloke? Se ou menm ankò zanmi m. Donk, pwoblèm peyi a pa kraze, li pa brize, se yon pwoblèm lanmou li ye. Surman, moun k ap pèsekite nou yo oubyen ki fè nou twouve nou nan sitiyasyon ki sitèlman difisil, imedyatman yo ta wè nou pa fè vyolans, men nou fè ti chita, nou antann nou, nou yonn ede lòt. Si w bezwen sa, se mwen k ka ede. Donk, imedyatman yo wè ke nou fè yon ti chita pou n antann nou sou sètèn choz, surman, m asire w ke sa ap fè yon gwo gwo enpak sou yo. Zanmi m, ann nou chèche byen pou frè nou yo, pou sè nou yo, pou peyi nou. Ann nou fè sa, ann nou pran desizyon k ap pi bon yo. Chèche konnen si m te manje, chèche konnen si l te manje, chèche konnen si yo te manje pandan w gen manje w pral jete a, oubyen w pral kite l dòmi an. Chèche konnen si l gen dlo pou l bwè, chèche konnen si l gen yon ti kat sou telefòn li. Donk, se pa grand choz, se pa gwo bagay ki pral pwouve ke w renmen moun nan. Men yon senp jès ka montre ke w renmen l tout bon. Pa kraze brize, ann pa atake sante moun yo. Lè w boule kawotchou a, w di w ap revòlte, se vre pou yon lòt Ayiti oubyen pou yon lòt peyi, san rann kont, sa ap aji sou sante w. Lè w respire sant bagay la, li pa bon pou ou, e gen moun ki asmatik ou deranje l. So, ou di w ap chèche yon solisyon pou peyi w, renmen peyi w, se paske w renmen peyi a ki fè w ap chèche yon solisyon. Malerezman, nou pa pran bòn desizyon yo, nou pa pase pa vrè chemen an. Se yon fason m ka di w, pran ti tan, reflechi pou chèche byen pou zanmi w lan, pou frè w la, pou nou chèche plis byen pou peyi a. Pou nou pran desizyon k ap bon pito pou peyi a. Pa gade tèt ou sèlman, men an nou gade nou youn lòt, etanke frè, etanke sè, yon fason pou nou ka fè wout la ansanm pou yon lòt Ayiti, pou yon lòt peyi, pou yon lòt anviwònman, pou yon lòt moun, pou yo ka wè w yon lòt jan. Pa di, piske yo di istwa nou te gen koupe tèt boule kay, so se vyolans pou fè. Se vyolans pou fè pou rezoud pwoblèm nan. Non. An nou di aba vyolans, men an nou di viv lanmou. Slogan se aba vyolans, viv lanmou.